Men avan ke mwen ba nou konsèy lan, mwen remèsye tout moun ki abòne chanèl lan e lòt moun yo ki poko abòne yo tou, mwen tou di nou mèsi davans. Mwen di nou mèsi, mèsi bokou. E mwen di mèsi tou a tout moun ki kite kòmantè pou mwen tou sa. Mwen remèsye nou. Pou kòmanse a premye konsèy lan, mwen vle fè w konnen Bondye pa janm retire yon bagay nan vi pitit li pou l pa ba w yon lòt bagay ki pi meyè, ki pi bon ke sa w te posede a. Bondye pa janm fè erè frè m sè m. Dezyèm konsèy lan, pa bay tèt ou pwoblèm dèske w te gen yon zanmi ki vini ki trayi w. W ap kriye paske w te byen ansanm avèk moun. Jida se bon zanmi Jezi l te. Kisa m vle fè w konprann atravè konsèy sa yo ke m ap ba ou? Mete konfyans ou nan Bondye, piga w mete konfyans ou nan lòm. Twazyèm konsèy lan, pa bay tèt ou pwoblèm pou si moun ou pi renmen an ta di l pa konnen w. Paske Jezi te renmen Pyè, men Pyè te di ke li pa konnen l. Katriyèm konsèy lan, piga ou tiye tèt ou si pwòp fanmi w vann ou. Paske frè Jozèf yo te vann li, sèlman rete fèm nan pye Bondye. Senkyèm konsèy, anpil fwa se rele nou pa ka rele tèlman pwoblèm yo anpil. Mwen vin di w, Frè m, sè m, Jezi deja gen kontwòl ti dosye sa. Pa al fè sa k pa sa, men sèlman pran kouraj, zanmi. Pou m fini avèk sizyèm konsèy ke m te genyen pou nou jodi an. Lè ou kretyen, gen de andwa ki pa pou ou, gen de bagay ke w pa fè, paske w se yon limyè, ou se yon modèl. Si ou pase tout tan w priye pou moun, tan ou pale sou yo, mwen asire w w ap jwenn pi bon rezilta. Bizou bizou, ke Bondye beni nou.